Bonjou tout moun, mwen espere ke nou tout byen. Nan videyo jodi a, nou vin prezante w sekrè gran majisyen yo. Alò, estrateji yo itilize a vrèman konplike, l ap difisil pou pa kwè. Yon fwa ke ou konnen kòman sa fonksyone, w ap wè li trè fasil. Ebyen, enstale w konfòtableman pou n ka dekouvri sekrè sa yo ansanm. Mwen kòmande w pou gad videyo a jiska lafen paske nimewo 4 la vrèman bèl. Nimewo 1, Bal ajan. Tout moun konnen ke bal ajan se yon bal ki trè danje, ki ka menm pèse tout bagay. Ebyen, ilizyon sa w ap gade la te fèt an disetyèm syèk kote ke majisyen yo te moutre y ap jwe ak lanmò. Kòman l ye? Tou de maji sa fèt pa yon sèl oubyen de moun an menm tan? Ebyen, li trè senp. Tou lè de moun yo, youn ap pwente zam sou lòt, epi yo tire. Ou pa bezwen enkyete w, yo youn p ap blese. Okontrè, tou lè de souri epi yo moutre w bal la anndan bouch yo. Raple w ke bal ki sòti nan zam nan sòti ak yon vitès 450 mèt pa segonn. Okenn moun sou tè a pa gen vitès sa. Anplis de sa, kòman yo t ap fè rete ak enpak bal sa sou yo? Ebyen, rale yon chèz, chita pou n al dekouvri sekrè sa ansanm. Anfèt, gen plizyè fason ou ka fè l. Anpil nan majisyen yo, sa k pi odasye yo, yo pa pè itilize yon bon zam avèk yon bal reyèl. Men, li mande moun k ap tire sou li a pou l fè eksprè pou l tire l pou l pa pran l. Men, se yon bagay ki danje anpil, paske moun k ap tire a konn fè erè pafwa. Sa fè 11 moun ki pèdi lavi yo nan bagay sa. Dezyèm bagay yo itilize, yo itilize yon zam ki kapab kreye yon efè tankou yon zam reyèl. Twazyèm bagay yo fè, yo ranplase vrè bal la pa yon bal de sir. Bal de sir sa, yon fwa w tire l, l ap tou vole anlè. Men, kòman yo fè pou yo mete bal de sir sa? Paske, avan yo kòmanse, yo prezante piblik la bal la pou yo moutre yo ke li se yon bal reyèl. Epi, sou chak grenn bal sa yo, yo mete yon inisyal. Sa vle di, nenpòt kote bal la ye, yo wè l paske li make. Ebyen, pèsòn moun pa janm konnen si majisyen yo ap kopye desen sa pou y al mete sou bal pa yo. Epi, lè yo fin met desen sa sou bal pa yo, avan yo kòmanse seyans lan, bal sa te tou nan bouch yo. Epi, lè moun k ap tire a li fin fè eksprè, li rate l, li ouvè bouch li pou l moutre w ke bal la anndan bouch li. Tou w ap gade nan vit la, se yon bagay ki reyèl. Moun k ap tire a mete bal de si a nan zam nan epi li tire. Li pèse vit la, men bal la pa janm rive sou majisyen an. Epi, fo bal li te kopye desen sou orijinal la te gentan anndan bouch li depi oparavan, epi li ouvè bouch li pou l moutre w li. Nimewo 2, Yon wouj a lèv. Majisyen yo itilize plizyè ekipman sofistike avèk dispozitif siprenan ki kapab fè w kwè sa yo sot fè a maji. One, two, three. Ebyen, tou de maji sa trè senp. W ap menm ka fè l lakay ou. Nèke gad videyo a byen. Nou pral prezante w yon selèb majisyen ameriken ki rele Criss Angel. Pou w fè tou maji sa, w ap bezwen yon moun ki gen volonte. Sa k pi enpòtan an nan tou de maji sa, fòk ou gen yon wouj a lèv. Criss chwazi makiyez Tony avèk kwafez la ki se de volonte. Li mande makiyez la pou l met wouj a lèv li a deyò. Li pran l epi li pale ak lòt la. Li kite wouj a lèv la nan men dezyèm fi a avan li bay makiyez la li. Li mande makiyez la pou l lonje de men l. L ap chache si l yon goche oubyen yon dwatye. Jèn dam nan reponn li se yon goche. Alò, li di l retire men dwat ou e fèmen men goch ou. Li pran wouj a lèv la, li pase l sou do men l. Lè li fini, li di makiyez la li pral santi yon chalè avèk yon ti piki. Apre sa, li kòmanse fwote wouj a lèv la, je fèmen kòmsi l ap site priyè. Plan li se retire wouj a lèv ki sou do men l lan pou l mete l nan men fi ki fèmen an. E aprè lè li fin fwote l pa gen anyen sou do men majisyen an. E li mande makiyez la pou li ouvri men l. E ann gade, wouj a lèv la gentan anndan men jèn fi a. Daprè ou menm se maji? Pa panike w, nou pral ba w sekrè sa a byen rapid. Anfèt, li trè senp. Okòmansman lè majisyen an pran wouj a lèv la, li pase yon ti kras nan pwent dwèt li. Gade byen, majisyen an frape dwèt li anba men jèn dam nan tou dousman. Answit, pou l ka distrè moun k ap gade l yo, li pase yon ti kras sou do men l, epi li fè anpil tan ap pale avèk yo. Epi li di li pral santi yon chalè avèk yon bagay k ap pike l. Yon fwa ke l di w sa, ou pral kòmanse doute e ou pral santi sa l di w la e vre. An reyalite, li fè tout bagay sa yo jis pou l ka met yon min nan tèt ou epi pou sa l ka fè a ka parèt enkwayab. Nimewo 3, yon levitasyon. Depi lontan, plizyè moun vole pandan y ap itilize yon levitasyon. Levitasyon se yon outil ki kapab deplase yon moun oubyen yon objè e li kapab fè w rete sispandi anlè a nèt. Nou kapab vole, men nou bezwen itilize avyon, elikoptè oubyen yon jetpack. Ebyen, majisyen yo pa itilize mwayen sa yo. Gade yon tou de maji ki reyalize pa Criss Angel. E pyès moun pa ta kwè si videyo sa pa t filme an dirèk. E l ap trè difisil pou wè fil ki soulve majisyen an. Li arive ret anlè a, se paske gen plizyè fil ki kenbe majisyen an. Fil sa yo tire pa yon gwitye. E se li ki responsab tou maji a. Lòt sekrè ankò, ou mèt ta filme majisyen an, fil la p ap parèt nan videyo a. Anplis, yo fè tou de maji sa lè gen solèy, pou reyon solèy la pèmèt fil la pa parèt nan videyo a. Franchman, menm lè ou ta pre l, w ap difisil pou wè l. Imajine w, si gri k ap kenbe l la plase kote ki gen anpil batiman, l ap ankò difisil pou wè l. Finalman, si w pa t gade videyo sa pou w te wè sekrè sa, li t ap difisil pou w pa t kwè. Nimewo 4. Anti-gravite Michael Jackson. Michael Jackson sandout se yon mizisyen ki enfliyanse anpil moun, e nou kapab pale de karyè l pandan plizyè tan. Tout moun konnen ke li pa yon dansè sèlman, li aktè, pwodiktè e li se yon majisyen osi. Tou de maji li itilize yo, se pa yon bagay ou kapab detekte. Tout moun te wè mizik nèg yo t ap danse a, a la setyèm minit Michael Jackson avèk lòt dansè yo panche kò yo jiska 45 degre. Kòm Michael Jackson se yon sipè ewo, ou ka di li gen yon konpetans enkwayab. Ebyen, yo pa gen anyen. Enstale w byen pou n ka al dekouvri sekrè sa ansanm. Nan soulye ki nan pye yo a gen yon twou anba soulye a. Pandan ke l ap twonpe vijilans moun yo, yo retire cheviy anba soulye a epi li ranplase pa yon ti fè ki gen anpil fòs, ki sou sèn kote yo kanpe a. Ti fè sa a konekte ak semèl soulye a, epi li solid pou l sipòte fòs atis la lè l ap panche. Se konsa Michael Jackson fè tour maji l la. Èske w panse w ap ka fè l ou menm? M ap di w non. Paske selon syantifik yo, menm lè ou ta itilize talan spesyo sa, fòk ou gen anpil fòs fizik pou tounen nan plas ou ankò. Michael Jackson fè plis ke mwa ap antrene avan l egzekite mouvman sa an tout sekirite. Nimewo 5, Yon lasèt. Gavin Blaine reyisi lase lasèt nan pye l avèk maji. Byen gade atantivman. Majisyen an pa fè anyen, li sèlman souke pye l tankou yon moun k ap danse, epi nan kèlke segond lasèt la mare. Ebyen, se yon bagay ki fasil. Nou pral dekouvri sekrè sa ansanm. Dabò, majisyen an met yon gwo pantalon pou ka pa wè ne lasèt la. Epi, li relye yon ti aparèy ak lasèt la ki kache anndan pantalon l. Pwent aparèy la sou rad li, epi li gen yon elastik ki sot nan senti l ki ale nan lasèt la. Ti aparèy sa ki kenbe lasèt la, li kache ou p ap janm konnen si l sou li. Majisyen an souke pye pantalon l epi ou wè soulye a lase. Ann swiv. N ap wè majisyen sa leve pye pantalon an pou nou ka wè ti aparèy la. E bon, nou rive nan fen videyo a, di m nan kòmantè a tou de maji ki pi enpresyonan pou ou menm. Bay videyo a yon like, pataje videyo a pou plis moun ka wè l.